Tande m tande gen nèg ki blofè. Mwen m pa kwè gen yon nèg ki blofè pase m nan peyi a. Pase m se yon nèg ki tèlman blofè, m flanbe fanm lè m vle m pa janm ba yon goud. M toujou pase yo. Jodi a la gade m gentan koupe 2 fanm nan Dubai. Men jodi a ankò, sa pral fè twazyèm fanm m pral flanbe nan Dubai. Mwen la, mwen manzè la m ap tou rive sou manzè. E m pral bwase l, depi la sa k te ale avè m, li p ap jwenn yon goud. Ou konprann? Waw waw matmwazèl pa dim soumoun non depim konnen map mache nan Dubai se pou la premye fwa mwen wè yon fanm bèl nan etaw waw m gen presyon monmonw papaw ki te fèw la ou pi bèl pasel. Se sa, nou menm gason se konsa nou ye. Vin di moun bèl, lè nou bezwen apwoche vin pale avèk yon moun, n ap pran tè avèk syèl la, n ap fè l fè yon sèl avèk mo pou n vin plen tèt moun. Epi tou, kòman w fè ou konn manman m, ou pa konn manman m, ou pa konn papa m, ou di ke o m pi bèl pase yo. Kòman? Esplike m bagay sa byen non. Cheri, depi m te wè w, fason m wè w ye, m te kapab di w m pa bezwen wè manman w. Ou konprann? Wè w, ou vrèman bèl. M te kapab di w nan fanmi w, m te kapab di se ou menm ki pi bèl. M pa bezwen konn fanmi w cheri. Waww. Cheri m pa wè ki lòt mwayen m ka itilize pou m di w bèl. Waww ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou rebèl, ou bèl ankò cheri. Humm tèt chaje. Se sa, se sa. Chame ou bezwen chame m la. Non cheri, se pa chame m bezwen chame w cheri. Ban m vin avè w dwat, paske w di ke pafwa lè w ap mache nan lari, ou renmen yon fanm, fò w pa pè vin di l sa. Cheri mwen pa kache di w mwen renmen w. Cheri, pou m byen di w, mwen te Etazini. Kounya la, mwen pran nouvèl bagay yo Dubai gen bèl fanm se Dubai ki gen bèl bagay pi bon fanm ki gen pi gwo dèyè pi bèl pi lwil se Dubai yo ye cheri men te oblije met on viza mwen vin Dubai mwen vin gen on ti fanm cheri m pa kache di w m son nèg ki tèlman gen byen m gen elikoptè m gen avyon papa m li menm papa m son wa mwen menm w ap gade la m son prens cheri Sa vle di ke kòb m genyen, m bezwen yon moun ki pou ede m jere yo. Se ke m gen dyèt, m gen, cheri m te ka di w, m gon, m te ka di w m gon bon nan peyi a pou mwen, se ke m tèlman rich cheri. Se poutèt sa m bezwen yon moun ki pou ede m jere bagay sa yo. Oh! Ou menm ki tout moun sa yo, ou s on prens? Ou fè m sezi. A Bondye fè m pa t mal ake ou. Yo toujou di sa, Pafwa, lè w wè yon moun nan lari, ou pa konn moun nan, pa monte sou li sòt. M sezi, ou gen dyèt, ou gen avyon, ou tèlman gen kòb ou pa konn sa pou fè avè yo cheri mwen m la. A cheri, n ap tou renmen. Dekwa, kounya la kòb sa w gen yo, m pral ede w jere yo. Oh cheri, a Bondye ki fè m pa t mal pale avè w. Cheri di m non, kòman w rele? Paske m ta tou renmen fè yon ti prezantasyon avè w. Kèt, li te lè pou te vin pale avè m deja cheri. Wi cheri, sa m di w la se sa. Sa vle di ke mwen menm la se yon ti boujwa m ye. Ou konprann se ti kò m ki piti cheri. Bon non pa m se Billy, ou konprann gon vye non k rele ti kòkas, men yo plis rele m Billy. E ou menm? Waw! Manman w ba w yon bèl ti non, Billy! Waw, depi sou non sa w genyen cheri, ou pa t ka pa boujwa cheri, ou pa t ka pa boujwa. Bon, e non pa m li menm, non pa m se Stéphanie. Ou konprann? Si w tou ka rele m Stéphane, Stéphanie, bagay sa yo pa gen pwoblèm. Waw, waw, Stéphanie, s on bèl ti non tou. Nou pa t ka pa rankontre paske nou toulède gen bèl non cheri. Cheri di m non, gen yon ti otèl anlè a la, e sa w panse nou ta tou vizite l cheri? Aprè sa n ta met aktivite nan men w, sa w panse? Ou konprann apre sa m ba w yon chèk, m ap tou fè w siyen milyonè wi cheri. Ou konprann? E di m non, èske w ap vizite ti otèl la avè m, n ap tou ale, sa w panse? Oh, boujwa Billy, sa w ap di la a? Ou di yon tout sa w di se sa wi cheri. Oh, si n ap vizite ti otèl la pa gen pwoblèm cheri. Ah, depi kounye a la nou mèt te gentan rive cheri, tout sa w bezwen m ap ba ou l wi. Oh, mezanmi, depi m konnen m sou latè se premye ti boujwa, premye nèg ki gen lajan wi k vin pale avè m. Cheri, nou pa nan pale anpil, ann tou ale. Bon cheri, kounye a la m panse ke nou rive, e kounye a la nou pral fè lòbèy. Ou konn tande lòbèy, lòbèy pral pete. Ou wè otèl sa a, si w vle tou, m ka achte l ba ou cheri, sa pa pwoblèm non. Oh cheri, ou di w ka achte otèl la ban mwen. Otèl nan Dubai cheri, pou achte bagay sa, fòk gon pil kòb wi cheri. Tèt chaje. Ebyen cheri, lòbèy ki pral pete, ann kòmanse pete lòbèy. Yes, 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 baby, yes. Oh, ah, li bon, li bon, li bon. Ah, li bon, Billy. Cheri, m felisite w anpil paske w byen jere m. Ou se premye moun ki byen jere m konsa. Waw! Cheri gade, ou mèt ret tann mwen la m ap soti, m pral deyò a nan bank lan m pral di yon chèk ba ou la. Chèk sa w ap tou milyonè cheri. Bon mwen se konsa m fonksyone m pa bay moun kòb lajan nan men cheri. M ap tou fè w milyonè cheri. Ou konprann? E m ap panse la pou m achte yon machin ba w paske ou ban m twò bon sèvis. Sa bon sèvis ou ban m la cheri. M poko janm jwenn yon moun ki ban mwen l. Ok cheri. Ah Billy, pa gen pwoblèm non cheri. Oh, se lè w fin ban m kòb sa ou fin achte machin ban mwen cheri, se lè sa m pral ba w sèvis? Bon pou jò ye cheri, waw, cheri pa gen pwoblèm non ou mèt ale m ap tann ou la cheri. Meni, e mwen k Billy a. Apre Billy pa gen yon lòt ankò. M flanbe lè m vle m pa janm ba yon goud. Oh Jezi, di yon mo pou fanm yo non. Fanm yo pa vle tande lajan mesye. Oh! Ah, gad kote m bon sou li. Fanm nan gentan ap banm ti sinon boujwa. Kote m te boujwa mesye? Gadon. Ey, demwazèl, pa di se kadejak m vin fè sou ou anndan kay la non. Otèl la se mwen k mèt otèl la, gen yon ti gason la m wè k sove k ap kouri, k ap kouri file, li di m ke se ou menm k ap peye kòb otèl la. Kounye a la, misye di m konsa, e li kite w anndan an, li di ou pral soti e lè a deja rive gen moun ki bezwen vin pran chanm nan. Kot degaje w pou ban m kòb la pou soti. Oh! Mesye, sa w ap di m la a? Nèg la di m li s on boujwa. S on chèk wi lage pou mwen deyò a. S on chèk lage pou mwen deyò a. An e sa misye fè m? Malgre m fin ba misye yon bagay, li di m al di yon chèk li pral fè m milyonè, li menm di m l ap vann mwen otèl la wi. Gad sa misye fè m? Wè ou menm jèn fanm. Lè w wè yon nèg nan lari ou pa konnen l. Nèg yo blofè deyò a wi mesye. Gade kote pral fè nèg la m pral tchwe m pou granmesi. Oh Letènèl, m pran nan dyaspora bò katredal. Kèt, jodi a la m chanje frèch wi la, m chanje frèch wi. Konprann, anndan bèl ti kote pou la premye fwa m pile la. Konprann, e fò m tou gon ti fanm la, fò m tou flanbe la. Konprann? M pral gade la, pase jodi a la m ap gade, e, talè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, gade, gon ti fanm lòt bò a la, e, ban m rive sou sa m wè. Konprann? Ban m rive sou sa m wè, wè m ap gade m wè si m pa p fè yon flanbe ankò. Jodi a, chak zòn m pase fò m flanbe. Waw waw depi m konnen map mache pou la premye fwa mwen kwaze yon bèl fanm ayisyèn konsa cheri bonswa e kòman w ye. M anfòm wi, ni mwen menm tou wi, depi map mache se pou la premye fwa mwen kwaze yon bo ti gason sou wout mwen konsa. M gen yon vye mawozo nan menm la, yon nèg gwo bab, anyen misye pap regle. Menm kòb li pa genyen prèske. Oh tèt chaje, Pandan di gwo bab la, papa m se gwo bab li ye. M ta wè se papa m. Tèt chaje, papa papa m gen plizyè fanm wi, papa m se yon nèg gwo bab wi. Bon cheri, e m apwoche devan w la, m se yon nèg, malgre m ap fè w ri la, m pa tèlman bon nan koze m non. Men sa vle di ke m se yon nèg ki gen ti mwayen. Sè ke si m bezwen fè yon ti bagay, yon ti pachak, Ou konprann? Men m jere yon moun nan epi moun nan jere m bagay sa yo. Se konsa m fonksyone cheri. Ou konprann? M se yon nèg ki gen kòb, m gen elikoptè bagay sa yo. E si yon moun tou, ou ta rive ba w yon bagay, w ap alèz kon blèz. Oh, tèt chaje. Monchè, m pa kache di w m nan nesesite kòb nan moman an. Nèg bab sa m avè a prèske misye pa vle ban m kòb. M nan nesesite kòb vre, men m pa vle fè nenpòt bagay non pou m gen kòb. Ah cheri, kisa w ap di la? Ou p ap fè nenpòt bagay. Sa, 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 e pa, ou pa t ap fè bagay ki mal, ou p ap fè bagay ki grav, ou p ap tiye moun, ou konprann, ou p ap al kidnape moun cheri. Sèlman yon bagay afè, afè nan kò w li w ap jere, w ap ban m yon bagay cheri. Ki bagay w ap di la? Antouka, ba non nan pye w, si w sou sa, pa gen pwoblèm, si w bezwen kòb, pa gen pwoblèm tou. Ou konprann, paske mwen yon nèg konsa m ye. Bon, pa gen pwoblèm non. Men, se sèl ou menm k ap konnen l. Ou pa dwe di pyès moun sa. Paske m gen yon nèg gwo bab la, misye jalou anpil. Menm si m tande misye gen lòt fanm tou, men misye jalou anpil. Sèl ou menm ki dwe konn sa. Pa gen pwoblèm cheri m, pa gen pwoblèm, n ap fè l ansanm epi apre sa w a jere m. Ah cheri, a chak fwa ou site non nèg gwo bab sa kè m sote wi, paske m pa vle se pou papa m non, Paske papa m gen plizyè fanm cheri. Ou konprann? Enben cheri pa gen pwoblèm non, tout bagay fin planifye, ann tou ale w al jere m. Bon, cheri, nou deja rive wi la, nou rive wi, se la. Ou konprann la, se kay m antre la lè m vle bagay sa yo, m te kapab di w. E kay sa, m ka tou vle, m ka tou ba w yon chanm ladan l, ou konprann, pou rete kay pa w, ou ka lwe chanm nan, ou fè sa w vle. Ou konprann? E sa w ap fè, n ap fè, n ap kòmanse. Oh, tèt chaje pitit. La son bèl kay li ye vre, bèl bagay wi, m sezi wi. Waw! Enben pa gen pwoblèm non Billy, ba nou non pou fè sa w vle. Cheri, oh, cheri, sa k pase la? Oh, bon, bon, back shot, cheri, oh, bon, bon, ti back shot tou, cheri. Ah, wi, fò bon back shot, ranje l byen, ranje l byen, fò bon back shot. Pandye, pandye. Yes, ale la, yeah, kontinye frape, ale la, la, la. Ah, men Billy, cheri, men se mwen k ap ba ou, kite m ba ou non, pitit. Ah, mwen k ap mennen w ba ou, so pase, ah, mwen k ap ba ou. Bon, Billy, e ou fin fè tout sa w te gen pou fè yo, Billy. Di m non, èske w pa satisfè? Èske w pa jwenn tout bagay yo? Mon cheri, ou byen pase. Jiskaprezan, ou byen pase. E depi m konnen m ap frape, ou se premye moun ki byen jere m konsa. Bon tande byen pase, byen pase. Cheri, ou konn sa w al fè la? W ap fè yon ti tann mwen pandan 5 minit sèlman. M ap kouri rive nan bank lan deyò a la, m pral gen yon chèk pou m pote ba ou. Oh, cheri, ou fè m sezi. M panse se kòb la w t ap lonje ban mwen. Chèk ou pral ban mwen, ebyen m pral gen kòb nan men m, cheri. Wow, ban m bon ti akolad pou sa. Ah cheri, on nèg tankou m, on nèg ki gen elikoptè tankou m cheri, m pa t ap janm ka fè grimas cheri. Se chèk m bay, m pa bay moun kòb lajan nan men. Konprann, ou mèt fè on ti tann mwen la, m ap vini. M ale. Mwen menm Billy, kote sa m pa ta fè kou la? Fanm nan sòt, li egare ankò wi menn. M di m pral don yon chèk ba li, li kontan. Gade, se pou yo kenbe l bat yo te bat li anndan. Konnya, m al kot papa m, m pa ka pa di papa m bagay sa. Gade yon tenten mesye, kòman misye parèt sou mwen la menm, misye fèm sote wi menn. Ah monchè men ou fè bagay m te bat ou la. Ah papa, m sot kraze yonn la pa. Ou tande kraze, mwen t sot kraze l. Sa w konnen pa, m ap mache lòtbò a, m wè ti fanm nan poste, m rive sou li pa. Men lè m ap pale avè l, m ap pale, m ap antre nan santiman, m di m gen elikoptè bagay sa yo pa. Kounya, men fason l ap pale li di m li gon nèg, men nèg la, nèg la, nèg la gen gwo bab pa, tout sa yo pa. Ah, m pran tèt li, m ale, m antre anndan yon kote avè l la frè m pa, m konn tande. M fin flanbe manzè byen flanbe. Aprè sa m di m al dè chèk pou li bagay sa yo. Yo, e bagay sa m rayi avè w la wi menn. W ap jwenn bèl okazyon sa yo men ou pa t ka rele m. Yo, di m non menn, mwen gen plizyè fanm wi papa. Di m non, esplike m manzè non menn, m ta rive sou li menn, di m nan ki blòk li ye menn. Papa, s on ti fanm wouj, epi l gon alonj ki pandye dèyè kou l, epi papa fanm nan rele Katia. Papa, nan bò dèyè dwat li, li gen yon tatou. Epi gen yon kote bò kote ki make bab. Fanm nan li menm s on bèl ti fanm. Misye flanbe madanm mwen. Bon, jodi a la, s on lòt bagay ki pral fèt la wi. Paske direktè a pa la, se jou pou nou tou pwofite fè ti krèy nou, pou nou fè byoloji pratik. Paske lè dirèk la la, kamera anndan an li menm li pral gade tout sa ki te pase, kounye a li pa la n ap tou pwofite. Mwen menm, mwen menm m pa kache di nou elèv, mwen menm s on nèg ki gen andirans. Lè w tande m frape on fanm la, m ka fè nenpòt 3 zèdtan. Gadon tenten mesye. E ou menm, m pa wè si se konsa w vin lekòl la non. Ou tande direktè a pap la, ou tèlman renmen chawa. Kounye a ou tou ou vin a ti bout kilòt, ti bout bagay sou ou vin lekòl. Ou vin lekòl chawa. Ou konprann depi direktè a pa la nou dekraze lekòl la. Djòb pa nou. Jan nou dekraze lekòl la, m pa gen pwoblèm se konsa m ap kraze l avè nou tou. Kòman sa w vin fè devan la? Non pwofesè, fò m pase devan an, paske talè a la ou di yon gwo mo la. O ou ka fè twazèt katrèdtan sou vant yon fi. Ou menm wi. Ou menm nòtrejou la k ap fon frape la nan krèy nòtrejou a. Ou fè 3 segond, 3 ti segond sèlman lè m gade mwen ou gentan vini de je w pandye anlè. W ap di o ou ka fè twazèdtan. Ki twazèdtan? W ap vin bay moun fèzè la. O! M te fè 3 segond cheri. M te fè anpil tan cheri. Granpapa m, tonton m, menm 2 segond yo pa t ka fè non cheri. Bagay sa a se yon bagay fanmi, yon bagay rasyal li ye wi. M fè gwo 3 segond mwen m te tèlman kontan, epi ou menm w ap vin pale anpil. E sèl mwen ki ka fè 3 segond. Apre sa, bon, papa m li menm, nèg sa a, li poko kòmanse li gentan vini wi frè m. Poze w pou mwen tande, dayè al nan plas ou pou kou a kòmanse. Gad on pwoblèm mesye. E nèg sa, m pat janm wè figi nèg sa nan sal la non menn. Gad fòm tèt misye, gad dread misye menn. Yo, sa w vin fè nan sal la menn? Ebyen, e lekòl moun yo bezwen vin kraze isi a menn? Misye vin lekòl la menn, boksè sou li, sandal nan pye l, cheve l dwa konn se cheve moun fou. Di m non menn, sa w vin fè lekòl la menn? Yo, apa s on frekan misye te ye menn? On pwofesè dezòd ou ye wi menn. Ou konnen yo di m lekòl la e lekòl chawa l ye bòs. Lekòl la e lekòl chawa l ye menn, ou wè a kisa m vini menn. E m menm pran nouvèl direktè a pa la menn. Ou konprann, w ap vin ranse pou pòs bagay menn, misye joure m vye dread menn. Yo, sa k nan tèt mwen yo menn, menm fanm ou pa ka gen yo non menn. M wè w gen yon pye bagay, yon pye vye pye bagay tou blanch nan tèt ou menn, w ap vin pou pòs bagay menn. Yo, m pa renmen jan w ye a non menn, ou pran pòz bagay fòkè menn, m pa nan fòkè a nèg non apa. Lekòl la yo di m e lekòl krèy li ye, se nan krèy la m vin la menn. Gad on tenten mesye, sa vle di ke tout sa k ap pase anndan lekòl la ba yo pale deyò menn. Yo, e mwen ki òganize ti krèy mwen la wi menn, aprè sa m pa pran moun deyò ladann non papa. Yo, antouka menn, m ap fouk ou deyò, men kòmanse fouk ou deyò wi menn. Gad on tenten menn, misye, sa k pa lon gen krèy isi a menn. Yo, e lekòl moun yo bezwen vin kraze nan men menn pou fè yo mete m deyò, vin fè m pran prizon menn. A bagay sa menn, gad pil dread, vye dread sal menn. Yo fouk ou deyò lekòl la tande baz. Oh, kon sa w pale dwòl la avè m menn, m ap tire w. M ap tire w pou sa w fè a menn. Sa k nan tèt mwen yo menn, e pa kole m kole ak reziklou non menn. Se dread m ye menn. Lè w wè dread ou pa wè bandi, e bandi m ye wi menn. Bon, m ap rale zam, m ap tire w. Di yon dènye mo menn. M ap rale zam mwen bò kot mwen, m ap tire w. Oh, a monchè dread la. Dread la se gade m ap gade m wè sa k nan santi mwen wi dread la. Ou konprann, se yon bon nèg ou ye. Depi elèv yo ap fè dezòd la menn, ou menm m ap fè mete w deyò menn. Se yon bon nèg wi. Gad misye mesye. Oh misye ap rale zam vre menn. E blag m ap fè avè w wi, m ap teste may ou monchè. Yo, yo, m pa konn sa k pase menn, m wè elèv yo poko vini. Yon sèl elèv fi a k vin la menn, m pa konn non n ap fè krèy avè l. A monchè, ou pral tou voye m anba tè, misye granmoun m ye menn. Men m poko ka mouri dread la. Ou poko ka voye m anba tè dread la. Yo mèt poze w la, yo mèt al chita dèyè, se nan gad si n ka jwenn yon kèk grenn fi ankò vini pou n fè krèy la, pou direktè a pa menm la menn. Ou, a monchè, a monchè, zam tou menn. Al chita monchè. Oh, chè mèt, e pa m poko parèt, m wè on dread sal kanpe devan ki di si oh se krèy ki pral gen la. Sa k pase? Manman m voye m lekòl kounye a se krèy m tande y ap di m oh m byen vini, oh m anfòm pou krèy. Sa k pase konsa chè mèt? Ou konn direktè a pa la, n ap tou pwofite fè ti krèy la. Apre sa, m pa t ap fè krèy jodi an tou non. Dread la w wè la frè m, se nan krèy la dread la vini wi. Lè nou fon ti krèy lekòl la, n al pale sa deyò, e pa dread la vin la, dread la manke tire m. M oblije dakò avè l pou n fè krèy la. Ou konprann? Jan w wè l la la, sa ou di w la, e sa k pral fèt la, e ti krèy la k pral fèt la. Paske direktè a pa la, si direktè a te la, li te ka ban nou pwoblèm, men nou k la, n ap tou fè ti krèy la. Oh! Krèy ki pral fèt? Ebyen, yo pa t bezwen voye m lekòl. Chè mèt antouka, mwen menm m pa nan krèy ou a, m ap tou ale, m pa nan krèy la mwen menm. Ebyen, ou pa nan krèy la, sa e nan moun do w. Ou konprann? Sa e ou menm k ap wè l, sa se afè pa w, krèy la pou kiyès li t ap bon, e pa pou li l t ap bon. Ou pa konn fè EPS avè w lekòl? EPS se bagay espò li ye. Sa a se menm jan EPS n ap fè. Fò w fè espò. Ou konprann? Espò a bon pou lasante cheri. Ou konprann? Ebyen degaje w si w pa p la, al fè ou tou. Ou konprann? Kite nou boule jou nou pandan se tan direktè a pa la. Ebyen pwofesè, mwen pap ka la mwen menm, mwen pap ka la. Sa k tye m nan, tifi a kanpe devan avèk yon ti bout bagay sou li, li tou prepare pou l vin nan krèy la. Manman l konnen se lekòl li ye, si w wè sa k sou li l vin nan krèy la. Ou konprann sa se kòb pèdi li ye. Se kòb pèdi. Mwen antouka mwen menm, mwen menm se manman m e lekòl m li mete m, m pa nan jan de bagay sa yo, m ale pwofesè. Yo madan Foko ak gen la papa. Yo kòman krèy la ap dewoule jodi a la menn? M pran nouvèl direktè a pa la menn. E sak fè m vin la e papa m pa tap vini non menn. Di m non menn kòman krèy la ap dewoule? Èske krèy la ap toujou fèt menn? E pa m wè gon dread deyò a menn. E dread la kap fè krèy sa menn? Yo Billy, silans tande baz. E krèy la k pral kòmanse la wi menn. Gad misye mesye, dread la ladann tou wi menn, dread la manke touye m la menn, dread la e nan krèy la l vini wi baz. Gad misye mesye, direktè a pa la menn, e lè pou n fè ti chawa nou menn. Ou konprann? E bagay sa m pa ka konprann nan wi menn. Cheve nan tèt ou tou blanch deja menn. W ap vin di se lè pou n fè ti afè nou. Ou konn lè w di nou, w foure tèt ou ladann tou menn. Sa w ka fè menn? Menm yon bon, menm yon bon 5 minit ou pa ka fè menn. Gon ti fi k ap bay blag de ou menn ki di m e 3 segond, 4 segond ou ka fè menn. Sa w ka fè menn? W ap pran pòz ba ou. Kisa w ye granmoun ou ye, ret nan wòl granmoun ou menn, kite ti jèn fonksyone menn. Yo, fè respè w tande papa. W ap vin di m ou wè cheve m blanch menn. Lòt semèn nan m pral pase bagay ladan yo menn. Ou konprann, w a wè yo blanch byen menn. Apa s on frekan w te ye menn. Yo, antouka menn, deplase w devan mwen, krèy la pral kòmanse menn. Yow, m pral kòmanse wi menn. M fè twòp tan la menn. Mwen pral kòmanse anvan. Si w pa dakò pou m kòmanse anvan, m ap met aktivite nan figi w. Ou konprann? Sa vle di ke kif k ap pran nan figi w. Si kif la twò piti pou ou, m ap fout mete mouda zam nan figi w. Mwen k ap kòmanse anvan menn. Pase lekòl chawa nou gen la, mwen e nan lekòl chawa m vini. Yo, pa gen pwoblèm monchè, bagay sa m pa renmen lè w di a wi menn. W ap donmaje figi m menn. Kòman w ap met aktivite nan figi m nan menn? A monchè, pa gen pwoblèm, menn kou ti kòmanse non menn. E ti fanm sa a menn, li menm plis sou sa wi menn. Wè lò ti fanm nan vin la menn, depi l tande afè krèy la, l al fè wout li menn. Gen bon timoun toujou wi apa menn. Tifi sa m pa konprann li menm, pa gen pwoblèm, kòm li k dakò, n ap frape. Ou mèt al kòmanse kòmanse w. Gadon tenten mesye, se jan de bagay sa yo nèg yo ap regle lekòl la. Bon, m pral kraze krèy la. Si gen krèy k ap fèt, se avè m pou yo fè l. Cheri, nou te e lòbèy ki pral fèt la, lòbèy! Ou konprann, lòt elèv yo pa vle vini nou n ap fè lòbèy la. M ap fin pran bagay pou pwofesè a pran bagay, pou ti nèg ki rele Billy a frape cheri, ann kòmanse fè yon ti lanmou. Aah m wè nou. Enbyen se kamera k voye m vin la. E krèy ki ta pral fèt la? Nou ta pral fè krèy avèk ti dam nan? Ebyen si nou wè sa avèm ti dam nan pral fè krèy. Yow, se sa w fè menn. Se krèy ou vin fè lekòl la menn. E krèy ou vin fè lekòl la menn. Enbyen ti dam sa ta pral fè krèy avèl la, si w wè sa nou pap ka fè krèy avèl. Se avèm li pral fè krèy. Direktè, men fò w ka konprann mwen direktè. Sa pa rele krèy. Se spò n ap fè jodi a, n ap fè EPS, n ap fè spò. Ey, ti dam ki ta pral fè krèy la, vanse vin jwenn mwen. Wè elèv, ou fè m fache anpil jodi a. Ou panse m pati, ebyen m potko pati. Lè a te vire. Ou konprann, m rete nan kamera lobo a la, m ap gade tout sa w di yo, m tande tout bagay nèt. W ap wè lòt ti dam nan vini, li di non l pa nan bagay sa yo, l ale. Ou menm ou rete, ou di dirèk la pa la, se lòbèy ki pral pete. Ebyen, ou pa ka pral pete lòbèy avèk pwofesè, avèk elèv yo. Se mwen k direktè a, se avè m pou pete lòbèy. Apre sa, m pa ba w lapawòl. M pa ba w dwa de lapawòl. Sa vle di ke m ap tou kòmanse mwen menm. Bon, m te kwè se direktè w te ye, epi kounye a la, ou pral frape m, ou pral fè krèy avè m. M konnen se ou k direktè a, direktè pa nan bagay sa yo non. M ap fè w kite bouzen. Pou lemoman la, m pa direktè. Se lè m fin flanbe w, se lè sa m ap direktè.